gen anpil moun k ap di ke mwen rele lapolis. M pa gen pou m rele lapolis. Anbasadè a pa gen pou l rele lapolis. Konvansyon de Vyèn nan regle pwoblèm sa deja. Donk lè etidyan yo rasanble devan an, y ap fè bri, y ap frape, y ap pouse, polisye yo vini otomatikman. E mwen gen de videyo, m ap atache avèk nòt sa a, pou nou wè kote etidyan yo ap pouse polisye yo pou yo rantre, polisye yo ap eseye kenbe yo, kontni yo, jiskaske malerezman, mè konpatriyòt, gen yon polisye tèt li kase. Se apati de se moman, gen de derapaj. Mesye Abinader, prezidan de la Repiblik Dominikèn, li ap pase nan zòn nan paske li Santiago, li gen yon pwojè li pral lanse. E depi yè, nòt sòti nan tout medya dominiken yo ke prezidan ap Santiago gen de mezi de sekirite y ap pran pou li. E yo pa dakò foul reyini okenn kote prezidan pral pase. E yo mande pou yo ale yo bay gaz lakrimojèn. Yo riposte, swa avèk voye dlo, swa voye wòch, je ne sais pas, paske mwen menm mwen pa t wè l. M wè videyo menm jan anpil moun wè yo. Malerezman, ensidan yo pase konsa. Malgre tou, nou fè travay nou e n ap kontinye fè travay nou. Nou delege avoka nou, nou delege responsab sekirite konsila a, nou delege responsab seksyon etidyantin nan ki al akonpanye etidyan sa yo ki pa egz kounye a la ki nan gadavi, gen ladan yo alò ki nan gadavi, gen ladan yo ki t al lopital, nou pran tout dispozisyon, nou al wè yo, akonpanye yo pou yo jwenn swen yo merite. Nou gen avoka nou deja pare pou al akonpanye etidyan yo pou nou jwenn liberasyon yo. Mwen ap pran on ti tan pou m eksplike tout moun kisa bagay la ye egzakteman. Genyen estati pou legal e patikilyèman pou etidye nan tout peyi. Estati sa yo rele estati etidyan. E genyen de Ayisyen ki rantre an Repiblik Dominikèn avèk de viza touris. Sètadi, selon migrasyon dominikèn nan, yo ta dwe fè 30 jou sou teritwa la, a pase de lè sa yo vin ilegal. E etidyan sa yo enskri nan de inivèsite pou de etid k ap dire ant 5 an e 7 an. E kòm yo pa gen estati etidyan, se a viza touris yo ye, yo otomatikman ilegal. E gouvènman dominiken an, migrasyon an patikilye, ap depòte chak tan yo jwenn yo sou wout yo. Poutèt sa, gon kantite etidyan ki manifeste, ki eksplike, ki eksprime dezawa yo a anbasad Dayiti an Repiblik Dominikèn e o Konsila Jeneral Dayiti a Santiago. E pou n te ka gade kòman n te ka pote yon solisyon, anbasadè a, Mesye Smith Augustin, akonpaye de mwen menm, James Jacques, Konsil Jeneral Dayiti a Santiago, nou te antame yon seri de diskisyon avèk gouvènman dominiken an, jiskaske nan mwad me a, nou te vin jwenn yon akò kote yo ta pral bay viza detidyan spesyo pou yo ka regilarize sitiyasyon timoun sa yo. Anbasad la bò kote pa l ap resevwa paspò nan men etidyan ki diman enskri nan inivèsite, epi anbasad la li menm l ap chaje l pou l pote paspò sa yo nan konsila dominiken ann Ayiti a Pòtoprens. E ke Santiago li menm, l ap pran tout paspò yo, l ap pote nan konsila dominiken a Wanament e o Kap Ayisyen. Plizyè fwa, anbasad la pibliye de nòt kote li resevwa de paspò avèk de viza etidyan pou yon gwoup detidyan deja, e Konsila Jeneral Dayiti a Santiago fè menm bagay la. Men il se trouve ke etidyan yo, jan m di anpil ladan yo, pa konprann pwosesis la. Yo di ke gen lantè. M rankontre yo an gwoup, m di yo sa pa depann de nou. Lantè a depann de gouvènman dominiken. E malgre tou, anbasadè a, mwen menm an patikilye, mwen rele vis minis ozafè eksteryè la, mesye Jeantel, mwen diskite ansanm avèk li pou l ba nou benefis de lijans paske etidyan yo efektivman, ni anbasad la, ni konsila a rekonnen ke etidyan yo nan difikilte deja paske yo te iregilye, paske pa gen stati etidyan, men tou yo pa gen dokiman nan men yo, swa pou yo resevwa kòb de paran yo pou yo peye lekòl, pou yo peye kay, pou yo manje, pou yo fonksyone sòm tout. Pou youn nan fwa yo vini yo, m te fè yon komisyon miks, kote m te pran de reprezantan etidyan, melanje avèk responsab seksyon estidyantin nan konsila a, al rankontre avèk de reprezantan gouvènman dominiken an e avèk anbasadè Ayiti an Repiblik Dominikèn nan. E yo te wè tout bagay diskite devan yo. Kòm nou menm nan Konsila Jeneral Dayiti, nou vle fè bagay la nan transparans, maten an, yo te anonse manifestasyon depi yè, e yo te anonse ke yo t ap, dayè tout nòt yo sòti la, yo t ap on ti jan vyolan, etsetera. Pou evite derapaj, mwen pase enstriksyon a lòt kòlèg mwen gen nan konsila a pou nou fèmen baryè prensipal la jisteman pou evite derapaj. Otomatikman yo kòmanse rasanble, mwen mande yon delegasyon de 5 etidyan vin rankontre ansanm avèk m nan biwo m, ce qui a été fait. M rankontre avèk yo 5 etidyan, don prezidan komite a, e m eksplike yo pwosesis la ankò. Mwen di ke m ta renmen etidyan yo, yo fè menm bagay nou te fè premyè fwa a, n ap fè yon komisyon miks, Nan komisyon miks sa, ap genyen 2 ou 3 reprezantan etidyan, ap gen 2 reprezantan konsila a pou tout rès pwosesis la. Sètadi lè pou nou al rankontre avèk gouvèneman, e gouvènman dominiken, lè pou nou gen pou nou pote paspò ale, paske nou sèvon dentèmedyè antre lè etidyan e lè konsila dominiken an Ayiti. Sètadi nou resevwa paspò yo nan men etidyan yo, nou bay yo nan konsila yo, e lè yo pare nou al chache yo, tout lojistik yo, tout lojistik pou sa depann de nou. Lè nou voye 200 paspò, konsila a voye 50 pou nou, nou pa di ki 50 pou l voye pou nou. Yo sèlman enfòme nou gen 50 ki pare, nou voye pran. E m ta renmen yo viv sa pou kont yo. Lè yo vini kote m nan m diskite de sa ansanm avèk yo, yo refize kategorikman a pwopozisyon pou yo fè pati de komisyon miks sa a ki t ap fasilite echanj yo plis, plis transparans e ede nou avanse nan pwosesis sa jiskaske nou fini avè l. Paske daprè dènyè diskisyon nou te gen avèk reprezantan gouvèneman dominiken yo, yo te di se yon pwosesis k ap dire jisko mwa de novanm. E sa k si se ke selon akò a, tout moun ki gen lis, ki nan lis la, tout moun ki bay paspò yo, tout moun yo ap jwenn viza. Se antant sa nou gen avèk gouvènman dominiken yo. Donk, lè nou fin diskite yo refize, mwen panse yo pral bay mesaj la bay lòt timoun yo pou yon lòt dyalòg. Malerezman, yo pa vini nan dyalòg la e yo prefere kontinye ap manifeste deyò a, se ke yo gen dwa. Men kesyon viza a, m ta renmen tout moun konn sa. E m kwè tout moun konn sa. Viza nan yon seri de peyi se yon bagay de koutwazi. Men nan sou kisa, sou ensidan malere, regretab, ke mwen menm patikilyèman, men avèk tout lekip di konsila, e m sur, j'ai l'appui et le même avis de l'ambassade d'Haïti en République Dominicaine, nou deplore sa k pase a, nou regrè sa k pase a. Men se de enpridans, se de mank de konpreyansyon. Si nou fin diskite, mwen bay de posibilite pou nou viv pwosesis la ansanm avèk mwen, pou nou ka gade kòman bagay yo, piske nou tout la bezwen timoun yo gen viza etidyan pou yo kontinye etidye nòmalman, legalman, bò isi a, m pa wè poukisa yo oblije kontinye ap frape baryè la, ap pouse avèk fòs, avèk wòch. Batiman nou yo ki loje anbasad e konsila nou yo, sekirite yo depann de gouvènman kote nou ye a. Donk, sekirite nou depann de gouvènman dominiken. Pou m fini, mwen menm mwen deplase avèk tout ekip konsila, n al rankontre Ayisyen ki nan difikilte. Ayisyen ki poko janm, depi 40, 50, 60 an, ki potko janm gen ak de nesans ke nou bay yo. Paske pou yo deja lanse pwosesis de regilarizasyon yo, fòk yo gen papye sa yo, fòk yo gen ak de nesans, fòk yo gen paspò e kat idantifikasyon nasyonal la, fòk yo genyen. Mwen pote sèvis sa bay moun yo nan de kote trè rekile. E nou fè l paske nou vle vrèman Ayisyen yo gon lòt imaj. Nou menm tou nou gen responsabilite. Tout bagay yo pa prezidan, tout bagay pa premye minis, tout bagay pa minis, tout bagay pa diplomat, tout bagay yo konsène nou menm dan lansanb la Ayisyen. Mwen la, m pa ap travay pou etidyan sèlman. M la, m responsab tout la kominote, kòm diplomat, kòm konsil jeneral, m responsab la kominote ayisyèn a Santiago, Repiblik Dominikèn, oubyen dan la rejyon Cibao. Mèsi, m swete tout Ayisyen parèy mwen yo pran konsyans e n gade kòman.